la pa ka pè pran lari pou l al plede pou yon moun, paske gen de vandal ki pran lari a oubyen gen yon pèp antre gimè ki te pran lari a, li pa vle jistis la. Donk m panse ke se pou nou plis mete aksan pou sa k konsène Ayiti jodi a, nou ta dwe plis mete aksan sou sa w rele dwa imen an. Etap sa a Lafrans pase, il y a une révolution qui a été opérée en France en 1789, jisteman pou moun ka viv tankou moun. Nou menm nou poko menm nan sitiyasyon pou moun viv tankou moun nan. La révolution a été opérée, li vin bon de, yo vin konsidere de zantite nan revolisyon fransèz la. W ap wè yo, lè revolisyon vin fèt, yo fè yon deklarasyon ki di w la déclaration des droits de l'homme et du citoyen. Deklarasyon sa a te pèmèt ke Lafrans mete sou pye yon politik de respè dwa moun. Afè yon wa chita, li konprann peyi se pou li, tout lòt moun se sijè, Lafrans mete yon fren ladan l. Lè Lafrans fin mete yon fren ladan l, petèt li pran menm yon syèk pou l prepare yon rejim de sitwayen. Paske depi moun viv byen an matyè de dwa imen, li fasil pou vin yon sitwayen ki kapab itil peyi w. Li fè l. Lafrans vin aksede a yon eta de dwa avèk Senkyèm Repiblik la. Donk bagay yo long. Donk bagay yo long, pran 100 tan pou sot nan yon bagay pou travèse nan sans ou bezwen pou moun viv tankou moun. Donk, si w pran egzanp.